ki branche chanèl la, tout moun ki pote sipò nou avèk chanèl la, nou salye w, nou di w mèsi paske w kontinye avèk nou. Mèsi paske ou kontinye fè nou plezi, ou kontinye abone a chanèl la. Jodi a nou pote plis enfòmasyon. Jodi a se pa mizik, paske nan semèn sa nou lage 3 videyo, 3 videyo ki pi popilè nan moman an, 3 videyo nou kapab di ki pi meyè. La meyè videyo a, nou te pran deja, se, n ap kòmanse pa anba pou n monte anlè, n ap di se Wendy, Wendy ki soti videyo sa, videyo klip sa m ap pale a. Nou di ke Wendy se youn nan meyè, meyè wòl ki genyen. N ap di Wendy bravo paske pou videyo sa ou soti a, plis tèks. N ap analize tèks sa, n ap di tèks sa, nou te analize deja, nou di tèks sa gen ti pwoblèm ladan l, rezon paske nou swiv e tout mizik Wendy yo, lè n al gade nan avan, nou wè ke Wendy te fè yon mizik apeprè menm jan e avèk atis ke l te fè l la, men se yon atis menm ke l te fè mizik sa. Sa vle di ke mizik sa, nou panse apeprè menm jan, prèske menm tèks la, yon ti jan, yon ti bagay ki modere tèks la, tou senpleman, epi sa gen plis groove ladan l, se sa ke nou ka di. Men mizik sa, kòmsi m te kapab di w se yon remaniman Wendy fè. Pow! N ap pran dezyèm mizik la, ki se ex-prezidan Joseph Michel Martelly, ki se youn, nou te kapab di, yon atis ki fè pale de li, se youn nan atis ki fè tout sa l te gen pou l fè deja e ki pase tout etap yo deja. Ebyen, nou p ap di, nou pa rantre nan zafè politik ke moun ap pale a, nou menm, se mizik n ap analize, se mizik n ap fè, se mizik n ap pwomouvwa. Nou di ke Joseph Michel Martelly se dezyèm videyo, m te kapab di, soti anba pou monte, se dezyèm videyo ki pi ap mache nan moman an, ki pi bèl tou, m te kapab di, li fè yon bon travay nan videyo a, nou di w bravo Joseph Michel Martelly, kontinye konsa, e n ap di se yon bèl grenn tèks, yon bèl grenn tèks, nou konnen ke Joseph Michel Martelly pa janm ekri move tèks, e n ap kontinye di w bravo, kontinye fè mizik pou fè pèp plezi, kontinye fè mizik pou chase estrès, e n ap di w bravo, kontinye sou menm lanse sa, sou karyè mizikal ou. Bravo Michel Martelly, Pow! Ebyen pou nou kontinye, n ap pran meyè videyo a, m te kapab di pou moman an, meyè, meyè videyo a, n ap di se Kendy Baky. E videyo sa a, se youn nan videyo m te kapab di mwen menm, se yon tèks ki meyè, se yon tèks ki pi bon nan moman an, nan pami 3 videyo sa yo m chwazi a, m panse, e videyo sa n ap gade dèyè m nan la, m panse se youn nan videyo ki pi bon, pi meyè nan moman an. Mezanmi, fan Facebook mwen yo, fan YouTube mwen yo, n ap di yo tout moun vini pou nou ka jwenn plis enfòmasyon sou kesyon videyo ki pi bon, videyo ki pa bon. Depi videyo a tonbe, nou panse ke n ap afiche l sou chanèl la, epi ou konnen ki meyè videyo. Ou menm sa fè plezi, ou menm sa fè kè w kontan, ou menm sa fè w fache tou, bay kòmantè w, poukisa ou pa renmen videyo sa, poukisa ou ko renmen l, poukisa ou pa renmen l, e poukisa ke ou pa dakò avè l, e poukisa ou ka dakò avè l. M panse li lojik pou nou avanse avèk dyalòg, avèk kè kontan. Ou menm tou k ap gade m, kontinye abòne avèk chanèl la pou nou pote sipò nou bay chak grenn moun, e nou gen enfòmasyon ki pral tonbe jodi a menm, nou gen enfòmasyon, kontinye gade lòt epizòd ki pral genyen an. Epizòd la se kòman ou kapab afiche pwodui w sou Facebook. Pow! Wè, nou te pote lakay ou, bien sûr, les 3 vidéos ki pi meyè nan moman, 3 videyo k ap fè hit nan moman, nou te pote lakay ou pou satisfè je w, pou satisfè piblik la. M panse la pwochèn fwa, se sa k ap genyen, se yon videyo nou pral pote pou ou, kòman ou kapab kreye chanèl ou. Menm jan ou wè m gen chanèl sou YouTube la, ou kapab gen posiblite pou genyen l tou. Paske nou menm nou pa egoyis, nou kapab pote pou ou kòman ou kapab kreye chanèl ou sou YouTube. Bien sûr, aplike avèk nou, abòne avèk nou, like videyo yo, m panse se sa k ap pèmèt nou fè grenn videyo chak jou pou ou, pou satisfè w. Fè nou konfyans e nou prè pou nou ba ou satisfaksyon pou pwodui pa w la. Ou pral kreye chanèl ou san difikilte. Gade nou jiska lafen tout tan w kapab, epi nou menm, m panse n ap pote lòt videyo pou ou ki pou montre w kòman pou fè chanèl ou trè aplikab, trè pratik. N ap pote l pandan w ap fè l, pandan n ap fè l avè w epi w ap gade, w ap moun ki te branche nou, mèsi tout moun ki t ap swiv nou. Kontinye like nou, kontinye ba nou dwèt pou sa, kontinye abòne a chanèl la, fè zanmi w, fanmi w, pataje l tou, e w ap jwenn posiblite pou fè lòt bagay ki.